Kòman nou ye fanmi mwen yo? Jodi a mwen vle pale avèk nou de yon mo ke anpil moun toujou tande, men ke nou pa fasil byen konprann ni. Mo sa se Pachamama. Pachamama. Pachamama se yon mo ki soti nan pèp endijèn nan zòn And yo, tankou Pewou yo, Bolivi. Nan lang yo, li vle di manman latè, latè ki nouri nou, dlo ki bay lavi, pyebwa ki bay souf, solèy ki chofe kò nou, ak tout sa ki kenbe ekilib lavi a. Men kounye a nou klarifye yon ti bagay. Lè yon moun di Pachamama, ki sa l anvi di menm? Pachamama se yon fason pou montre respè pou latè, epi rekonèt ke latè se sous lavi. Kisa Pachamama vle di nan sans espirityèl? Pachamama se senbòl, se yon senbòl pou rasin kote w sòti. Li se yon senbòl pou sa ki nouri w, sa ki fè w grandi. Yon senbòl de pwoteksyon, yon senbòl de rekonesans, ekilib ant moun ak lanati. Nan anpil tradisyon, yo pa wè latè tankou yon bagay ke ou fin itilize epi ok, li la pou itilize, nan. Yo wè li tankou yon manman vivan. Si ou pran nan men l, kanmenm w ap pran nan men l, paske w la. Men an menm tan tou, pandan w ap pran nan men l lan, ou dwe bay an retou. Poukisa lide Pachamama enpòtan jodi a? N ap viv nan yon epòk kote ke anpil moun ap viv avèk strès, y ap kouri dèyè lajan, pwoblèm tèt chaje pasi pala, nou dekonekte avèk lanati, nou dekonekte avèk pwòp tèt nou. Epi, lè yon moun dekonekte avèk lanati, li vin otomatikman dekonekte avèk pwòp kò l, pwòp emosyon l. Li dekonekte avèk ritm lavi a. Se sa k fè lide Pachamama vin tounen yon rapèl. Yon rapèl ki di, ralanti, respire, retounen nan sa ki senp, retounen nan baz la. Pachamama pa vle di adore latè. Gen moun ki konfonn sa, non. Respekte latè pa vle di ke w ap adore l tankou se yon èt ki siperyè a ou menm. Lwen de la, non. Li jis vle di ou rekonesan pou lavi. Li vle di tou ke ou pran swen sa ki nouri w. Li vle di ou pa detwi sa ke ou bezwen pou w viv. Ann pran pa egzanp, lè ou respekte manman w, manman w ki ba w lavi, manman w ki fè w, ki pote w 9 mwa k ba w tete, lè w respekte li, èske sa vle di ke se adore w adore l kòm yon èt siperyè? Non. Li vle di ou ba l valè l, ou rekonèt valè l antanke manman, antanke manman w. Kisa ou kapab fè pou onore Pachamama nan lavi w? Pou sa fèt, ou pa bezwen gwo seremoni, pil rityèl, non. De bagay byen senp. Pa sal latè. Tankou pa jete fatra tout kote nou jwenn. Tankou plante ti pye bwa oubyen pran swen plant ki lakay ou a. Lòt bagay ou ka fè ankò pou onore Pachamama nan lavi w, ou ka remèsye avan w manje oubyen lè w fin manje. Mèsi latè, mèsi dlo, mèsi solèy, mèsi dife, paske gras a tout sa yo, ou nouri, kò w nouri. Mache pye atè pandan kèk minit sou gazon, sou tè, nan sab. Sa yo se onore w ap onore Pachamama. Tankou yon lòt bagay ankò w ka fè, ou ka pran yon ti poz pandan 2 ou 3 minit. Koute van an. Koute zwazo yo k ap chante. Koute lavi. Pafwa, gerizon an, li pa bezwen pil tralala, pil bagay non. Se jis koneksyon wi l mande. Li chita nan koneksyon. Mesaj Pachamama a se yon envitasyon pou nou sonje. Pou nou sonje ke wi nou se moun, men nou se lanati tou. Kò nou se dlo, san nou se mineral, souf nou se lè. Nou pa separe ak latè. Nou se yon pati ladan l. Si w ap chèche ekilib, lapè, oubyen ou santi w ou santi tèt ou vle pèdi nan tout touman ki gen nan lavi w ou nan mond sa, jis Tounen nan sa ki senp lan. Tounen nan rasin ou. Tounen nan manman latè. Si mesaj sa touche w, ekri nan kòmantè yo, Mwen konekte. Epi pataje videyo a ak yon moun ou konnen oubyen w santi ki anvi tande sa, ki bezwen tande sa. Mèsi paske ou la.